Anyen, m pa renmen w menm. Ma. Kòman w la? Lavi a bèl se chans ke m pa genyen. Mete l sou koupe pou mwen, mete l sou koupe. M te ka gen mennaj tou se chans ke m pa genyen. Lavi a plen bèl ti fanm se chans ke m pa genyen. Te ka gen yon bèl timoun nan de ti medam sa yo se chans ke m pa genyen. Kòman nou ye? Fè kou, sa k ap pase la? Oh, kòman sa? Ou jwenn nan pa donn vini ou foure kò w kòmsi atis ou ye, w chante pou kò w? Men se pa konsa, men nou men m twouve ke nou pa janti otanke yon nèg m vini, m ap chante, m salye nou, hein, avèk tout jantiyès mwen, avèk tout sajès mwen, epi se konsa nou pran m. Zanmi w nou te evite m? Non, nou pa zanmi anfèt, ou pa janm konnen apre ti konvèsasyon nou la, si youn pa ka zanmi, si pa gen lòt bagay k ap fèt. Bon, èske nou pa tande ki chante m ap chante? Mwen te ka gen ti mennaj mwen tou, se chans ke m pa genyen, sa vle di m se yon selibatè. Ou pa t fè l siy epi l vin la. M pa konprann ki. Sa vle di chita m chita la mwen deranje nou. Oh, kòman sa deranje nou an? Sa vle di ti chante, bèl ti chante sa m ap chante a la nou pa konprann ke m selibatè, m gon moun ke m bezwen nan moman la nou toulede a. Nou bezwen mennaj? Non cheri, m pa tande sa, men w konnen fòk nou pale pou n konnen kisa k ka fèt. Men ou te ka mande eskiz avan w chita, w vin ou fè pla pou chita, e kòmsi plas la te rezève pou ou e ou menm nou t ap tann. Men ou wè la jiskaprezan m ap pale ap sajès mwen. Si nou vle m vire bagay la jan ke nou vle l la, m ap vire l. Sa se yon plas piblik ke l ye, m ka chita kote m vle. Pa kisa? Men poukisa e la w vin chita? Talè, talè, mwen menm se pwoblèm mwen m ap esplike nou. Se yon ti chante m ap chante pou tèt mwen, m vle nou tande. Tankou, m te ka gen yon bèl ti fanm, se chans ke m pa genyen. Ou pa santi w ap kase zòrèy moun? M te ka depanse pakèt lajan m yo, se chans ke m pa genyen. Sa vle di m gen lajan. Sa vle di m gen lajan. Sa vle di nou. Ou gen lajan, w ap separe lajan lan bay òfelin yo, bay moun tout moun nan lari yo, pa ka e la w vin chita, yo mande w lajan la. Sa vle di pa gen youn la ki. Ok, ki pwoblèm? Ou esplike pwoblèm ou an. Ok, ok, ban m antre nan vant manman koze a. Sa vle di, depi m ap fèt, m poko janm jwenn yon fi tankou ki asepte m tout bon. Sa vle di, mwen te ka gen yon bèl timoun tou, se sa ke m ap chante. Sa vle di m jis pa gen chans nan renmen. Sa vle di, ant nou de a la, yon moun ki prè pou ban m kè, ki pou renmen, ki pou ban m tan, atansyon, èske nou konprann, afeksyon, tout sa yon renmen mande, mwen menm m prè pou m bay kè m. De bèl timoun, de bèl ti fanm nwa, de bèl ti fanm peyi m, se nou k pou di m kisa pou m fè la. Nou sou sa. Mwen menm mwen. Ou pale? Men non gade yon sezisman. Sa k pase? Sa vle di pa gen youn la ki selibatè. Nou pa tande vòt. Ni pa gen youn la ki bezwen nèg a kòb. Gade pou wè nan figi nou si gen yon etanp. Jan m wè nou an la n ap stil toujou rete ap figi malèrèz nou an. Paske lè nou jwenn nèg ki pou fè nou byen nou toujou ap pran pòz nou. Nou stil ap toujou viv avèk razèk nan bouda nou an. Ede chantè pale. Menm si nou pa vle m ap toujou stil ap viv a lajan m. Se malèrèz nou ye n ap pran pòz nou pa bezwen nèg.